Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Bon, avan ke mwen moutre nou videyo kote D-Perfect fè tatou e ekri non Blondedy Ferdinand sou po kò l, ebyen kite m di nou, Blondedy Ferdinand fucked up D-Perfect ansanm avèk lanmou. So, tèt D-Perfect pran van, misye damou, misye depase nivo Romeo an, so misye sa son lòt level kounya la. So, atis la dekontwole, atis la fou. Fou damou. Antouka, ann gade videyo kote D-Perfect fè tatou a. Ann gade. Ok, jan ke n ap gade la, nou kapab wè se tatou a sa, kote misye ekri Blondedy, epi li ekri yon F, li ekri pwen epi F majiskil. So, sa se men D-Perfect. So, misye k ap moutre tatou ke l fè pou Blondedy Ferdinand, se yon fason pou l kapab valorize lanmou ke l genyen pou Blondedy an. So, se vrèman crazy. So, èske D-Perfect pral regrèt pi devan? Èske misye p ap efase l tou pi devan? Paske ekri yon moun, ekri yon non moun sou po kò w, se pa nenpòt ti bagay. Sa se yon gwo prèv damou ke misye kapab moutre Blondedy Ferdinand ke li menm li vrèman atache a li. So, ta sanble lanmou atis yo soude, ta sanble tou moun yo vrèman damou len renmen lòt. Antouka, bon bagay.